Ey, Bondye beni w, kòman w ye? E kòman jounen nou te ye? Zanmi m yo, zanmi entènot, e yon gwo salitasyon pou nou. E maten an, se frè w ki pase lakay ou avèk yon moso mesaj pou ou e ki ka pote anpil chanjman nan lavi w. E ou menm ki nan yon eta deplorab, ki nan yon sikonstans ou pa ka sipòte, ou pa konn kisa pou w fè. E m vin di w ke e pwoblèm ou an li gen yon solisyon. E m vin di w yon sèl moun ki ka rezoud pwoblèm ou an w ap andire a, e sa manman w oubyen papa w, frè, sè w, zanmi w pa ka fè pou ou, men ou gen yon sèl moun ki ka ede w konbat e mouvman difikilte sa, li rele Letènèl dèzame. Paske se li menm ki mèt nou, se li menm ki kreye nou avèk yon misyon byen detèmine pou nou vin travay pou li sou tè a. E menm ke gen anpil nan nou ki trayi Bondye, ki tonbe nan fè sa k pa bon, men sa pa vle di ke pou nou pa rekonsilye ansanm avèk li. Nou ka chache jwenn ansanm avèk li, epi tout bagay ap vin nan plas yo. E Bondye beni nou. E m pote kèlke konsèy pou nou, e m pote yon pasaj biblik pou nou ki vrèman enteresan. Se nan 1 Korentyen 6, vèsè 9 a kontinye. Nou pral tande ki sa l di, e gen anpil moun ki ap fè kòmantè, men ki pa konn li Labib e ki pa konn ki sa Labib la vle di. E nou pote kèlke vèsè pou ou, n ap li yo pou ou, ou menm ki gen Bib, ou ka al pase, fè yon ti rechèch lakay ou, epi pou nou ka avanse avèk levanjil la. Ok? Lè nou li nan 1 Korentyen 6, vèsè 9 a kontinye, ki sa l di? Li di konsa, m ap li l an kreyòl. Nou konnen byen pwòp moun ki mechan p ap resevwa anyen nan peyi kote Bondye wa a. Hum. Pa twonpe tèt nou, moun k ap viv nan dezòd, moun k ap sèvi ak zidòl, moun k ap viv nan adiltè, moun pèvèti k ap sèvi fanm ak fanm, gason ak gason, moun k ap vòlè, moun ki gen lanvi plen kè yo, tafyatè, moun k ap pale moun mal, piyajè, yo youn p ap resevwa anyen nan peyi kote Bondye wa a. Se nan 1 Korentyen 9 rive nan vèsè 10. Sa vle di, Bib la pale kreyòl. Bib la pale kreyòl, m panse ke tout moun konprann. Wi, e zanmi m yo, pawòl sa yo lou anpil. E n konnen gen anpil moun ki p ap asepte l, ki p ap vle tande l. E si n ap gade aktyèlman la, mond lan pyeje, e avèk e kote fi ansanm avèk fi ap viv, e gason avèk gason, e kote menm pwòp animal pèsòn, kòm m te ka di, gen fi ki pran e animal kòm mari yo. E m vin di nou sa se abominasyon. Sa vle di ke yon moun k ap viv nan jan de sitiyasyon sa a, li mande pou chanje lavi w. Sa vle di ke ou pa konnen kilè mesye lanmò ap mete pye l atè. E ou pa konnen kilè e twonpèt la va sone. E ou pa konnen kilè mèt syèl la, mèt tè a, l ap vin fè reklam. Ou pa konn kilè l ap di pou kite espas ou ye a pou remèt li. Sa vle di ke pawòl yo fò anpil. Moun ki nan adiltè, moun k ap vòlè afè moun, moun k ap bwè tafya, moun k ap piyaje, e moun k ap fè de seri de zak malonèt, ou p ap ka resevwa anyen nan peyi Bondye ki nan syèl la. Moun k ap swadizan ke m tande gason marye ansanm avèk gason oubyen fi marye ansanm avèk fi. Men pa bliye, Bondye pa t janm kreye yon gason pou l te viv ansanm avèk yon gason. Bondye pa t kreye yon fi pou l te viv ansanm avèk yon fi. Se poutèt sa, si w pral nan istwa, w ap wè, e Bondye kreye yon gason, yon fi. Si w al gade nan animal yo, w ap wè Bondye kreye yon mal, yon femèl. Sa vle di ke mal la gen posiblite, se li menm ki pou alimante femèl la pou l ka repwodui, sa vle di pou l vin miltipliye tè a. Se menm jan avèk fi a oubyen gason an, Bondye kreye ni fi ni gason, men pou yo ka kwase, pou yo fè pitit. Èske de gason ka fè pitit ansanm? Non. Èske de fi ka fè pitit? Non. Men sa vle di ke sèl sa m vin di w, ou menm ki nan yon sitiyasyon konsa, yon fi oubyen gason k ap viv nan jan de sistèm sa yo, e m vin di w, Bondye voye m pou m di w chanje lavi w. E tire kò w nan sa w ye a. Paske l p ap dous pou ou, demen si Dye ve. Se yon mouvman k ap vin trè trè difisil pou ou. Paske sa se abominasyon. Lè w pale de abominasyon, ki vle di abandone. Lè w pale de abominasyon, ki vle di peche, ki vle di bagay sal, ki vle di moun ki nan fènwa. Sa vle di ou antre tèt ou nan yon tou, pèsòn p ap mete w deyò. Sa vle di sèl moun ki ka mete w deyò, li rele Letènèl dèzame. Yon moun k ap viv nan vi sa, konsèy mwen pote pou ou, chanje lavi w. Mwen pa di w antre nan yon legliz pwotestan, e m pa di w al nan yon legliz katolik, o m pa di w ale nan Temwen de Jewova kèlkeswa sa l ye. Men m vin di w, fè yon chanjman, fè yon konvèsyon nan lavi w. Mande Bondye padon, priye l, di Bondye retire m nan sa m ye a, paske kote m ye a, li pa bon. M swete ke Bondye beni w, ke w pase yon bòn joune nan non Bondye lavi a ki gen tout pouvwa. Mèsi.